konn sa n ka fè. Pa gen kòb. Anpil timoun. Chak kote m pase m pran kredi. Bon, gon moun ki mete m jodi a la pou l te vin touche yon kòb nan men m. M pa konn sa m pral di pòdyab. Ban m pran chèz mwen, m al pran chita dèyè pou m al pran panse m wè. Jodi a pa bon. Bon Bondye, m pa konn kisa m pral fè. Bon, m pa ka al vòlò. Granmoun tankou m, bon si m al vòlò, m pa ka kouri. Si vye makomè a vin la vin dè ti kòb la la, bon m pa konn sa m pral fè pòdyab. Bon, m pa gen kòb. M pa konn konnen kisa m pral di. Bon, kounya la si l vin la, bon, m pa ka kouri pòdyab, sa m ap fè, ni m pap sere non, ni m pap sere. Pouki moun toujou di menm prezidan dwe moun. Ni m pap sere. Yo te mete m a 4 è a la m pa konnen. E li t ap vin kote m, m ap pale ansanm avè l an sajès pou mwen. Si ka li ka antann ansanm avè m, m pa konnen. Ya. Ay, Kolo. Kòman te fè la men? Ah, ya pa. Se Claude m pa wè non. Ah, bon konnen. Nèg la nan lavil la. Oy. Kò lavil la. Ah, dyab. Wi. Eh, mon pè Kolo. Yon moun k ap vin kote m la konpè Ipolo. Pandan m wè w la, m te fin rayi m rayi sere. Èske pou sa, si dwe moun nan pou pale avè l? Yon moun dwe yon kòb la pou dwe moun nan. Men m poko gen kòb la pou m bay. Men si moun nan vin la konpè Ipolo, di moun nan, di pè Yonyon di l pa la. Sa vle di. M prale, m prale kote la. M ap di, m ap di, e, m ap di, bonjou, bonjou, m ap di. E, an di pa la. Enben, konpè Ipolo. Ale la, konpè. Wouy! Vye kabann nan, vye kabann nan fòm nan. Vye kabann nan gon bagay k ap peze m. Fò m ta fèmen pòt la. Fò m ta fèmen pòt mwen. Bonjou! Bonjou, Fati! Hey! Woy! Se pa li sa. Bonjou. Bonjou. Yanyan pa la? Non, li pa la. Men li di pou m di li pa la. Woy! Woy, manman m ap kale m! Woy! Sa y gen? Ey, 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 te voye m kote y? Pè an di pou m di li pa la. Woy! Li pa la. Hey! Sa pou m voye Youdline al kay pè Yonyon pou mwen. Pou l al gon ti kòb nan men pè Yonyon pou mwen, m pa gon goud. Li pa janm tounen. Ale wè la se makak l ap fè nan lari a la wi. Yon ti pitit sanble avè makak konsa, m sezi konsa wi. Gade kèk timoun ou fè, monchè ou regrèt ou te fè l wi. E pa pou dat ou voye timoun nan l pa janm tounen. Mwen m ap chita la pou m tann li. Yaya! Dakò, dakò. Non, an mwen fè pou. Yaya. Sa gen. Manman m ki di konsa, pou ka voye kòb boul nan grès la pou li. Manman w. M pa gen kòb pou sa manman w. Li di m te pase kite l non. Ou dwe di twòp. Grès palme, kite manman w nan mèd. M pa fout yo manman w. Di a vin kote m. Hein? Di a vin kote m. Ki te di m deplase kite l? A men, ou mèt pran tout sa nan ou, m pran rad mwen, ou pran rad sou mwen. Se pou sa sa m rayi achte nan men moun sa yo. On ti fèy tabak m achte kounye a gade vin pami moun ou pou vin vekse m. Hein? E pa vòlè ou vin vòlè isi a. Hein? E pa vòlè ou vin vòlè isi a. Ilè pou ou mèt al alo. Lè m rive sa m di manman. Di manman w konsa ya vin kote m, di manman w m pa dwe. Ba manman m on rad ya vann li. Enben ou ka antre pran. Hein? E m ale yanyan. M a vin kote w ankò. Ilè de tan pou sa. Yanyan, wè kòman m bèl jodi a? Yanyan, wè ben yanyan. Ou ka yon ti mafwèz li ap bwè lakou a m pa konnen. Yanyan ou pa gen dan. M kòmanse granmoun m pa ka, tout sa m madichon pou ou. Yanyan. Kraze sa m wè. Se voye voye lakou a ou menm ki. Kraze. Mete deyò. L ap ale, l ap ale. Mete deyò. Kraze yanyan. Mete deyò. Bye. M ap di Di manman m pa dwe manman w tande. M ap di sa. Ou kraze ti lapè. Lè l vini pou m woufle l anba baton. Fè l kite maledve. Yon timoun pa ka maledve konsa w voye l pou tann sèk dat sa l ret nan wout l ap fè makak li pa janm tounen. M ap tann li vini. Se kote pè Yonyon an m prale la. M bezwen pè Yonyon m pral kote. Mwen wè se yon foumi k ap mòde m la. Kèt pami, kè m tande yon moun k ap pale la, genlè m pa konnen. Mesye, kòman nou ye non? Nou la. Oh, kòman ye? Yo pa lage bagay yo anwo. Api, ban m di w. Foumi k ap mòde m la. Yo pa lage anwo. Fò ka ou menm, si yon moun pa konprann ou, gon bagay k ap grate w lè rive. Non, ou konnen. Fò ka chanje bagay. Pwoblèm ki vin avè m, gade ki foumi k ap anmède m. Pantalon sa kote m mete l la genlè gen foumi. Ah, men genlè w gen maleng. Genlè w gen maleng. Antouka, Pè Yonyon, se kote w mennen la? Èske w pa konn fè maji pou fanm? Maji, kouman, ki jan de maji gen? Gen maji se pou janbe fanm nan, gen maji pou pran nèg. Non. Adi w konnen se yon fanm m gen m ap koze avè l. M pral di manman m konsa, granmoun nan joure m, granmoun nan bat mwen. M pral di sa. M pral di manman m sa. Kòm m penyen bèl jodi a. Manman! Sa k genyen? Manman! Sa k genyen? Bon, you di depi maten m voye w pa janm. Granmoun nan joure m, manman. Kisa granmoun nan di? Granmoun nan di konsa o m lèd. Ou m lèd menm jan a manman m. Oh, ala nèg frekan mesye. Kòman l fè di w lèd la? Li ka wè bèl pitit sa m fè. Li di konsa o m penyen ansanm avè bagay kabrit manje. Oh, pè yon frekan. Bon mwen pè yon sanble avè m. Men chak tan m pale avè fanm nan, fanm nan pa vle. Kounye a m vini kote w. Ok. Ou wè sa w a fè pou mwen. Bon krèk la, men depi se lè w vini. M malad nan do. E sa w fè fanm nan? M ka fè sa pou ou. Hein? M ka fè sa pou ou. M pa ka rete konsa. Sa w fè fanm nan? M ka fè sa pou ou. Men èske fanm nan e bèl ti fanm? Bèl ti fanm. Anpi, li konn gouye. Krèk! Konsa m bezwen tou wi. Ay! Ay la koze! Bon, bon, tankou ou menm k ap grate w gen bèt. Si ou fanm bon, w ap ba fanm nan bèt wi. Monchè gade, men sa k pase. Fanm nan chak tan m al pale avè l, se zansiv pou l ap di m. Tande kaka! O yeyi! Krèk! Kòman zansiv? Kòman zansiv la? Gade m pa gen dan e zansiv di l ap rele m. Ban m yon ti pwovèb. M ka fè w kontan. Verite! Ay, papa Bondye! Ou achte yon mezi farin frans bat li. Bat li epi fè modèl ladan nòmal epi mete l. W ap pran fanm nan. Kòman l ap fè? Pito se ou menm ki fè l pou mwen. L ap woule yo fè ti boul ti boul. Li konn vini fin fè, li konn fini plat, li konn fini kase. Li ap. Ay! Ou ma freze. M pa bèl manman, wè m pa bèl. Ou bèl, ou bèl pitit, ou bèl, wi, ou bèl. Bon, ala kot mesye frekan mesye. Wi, li di l pa p ba w lajan menm. Li pa ban mwen? Anben ann al lakay. Nou prale? Wi. E lè rive pou pa lave byen wi. Ann ale. Li te joure m byen wi. Li te. Grenn ki soti ou pa mete yo. Pa antre nan vi prive m tande. Bon, sa k pase? Jan m wè la la, ou ka fè yon bon gouye la, ou bezwen fanm nan. Oh! E sou yon fanm sa, sou yon fanm konsa. Ban m wè. Ay fou, nan pi pwèl. Wi. Ay! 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 Gade yon granmoun. Ay! Mesye, peyi a pa janm bon non, wi, Polo. Sezi. Di m, èske w ka fè sa pou mwen? Non, m ap ba w sèvis. Anben, antouka, ou konnen, m pa ka ret anpil solèy kouche. Non, e, sa k pase? Kilè m retounen? Kilè m retounen? Fò m ta, e, fò ta retounen pou m fè w achte bagay yo. Men yon sèl ti bagay, lè m retounen, kat grindon w lan ou byen, ou menm yon zo ou pa ka kraze menm jan avè m. Fò w ka mete l tou wi. Men mi an pa cho. Ah. Ou wè pi bèl bagay? Mwen manke kat. Ou wè men sa pou ta fè. Ou pa gen menm. M pa gen menm, men yon sèl bagay. Bon, fè kou wè chen, pa janm bwose. Chen ka pran kay la. Non, pwoblèm ki vin arive chen pa bwose dan li blan pase w. Gwo kote di la. I vekse nou. Bon, nou pa t wè sa? Bon, si chen pa bwose dan li blan pase w, ou menm ou pa t ka fè dan, mesye orevwa. Ok, ok. Aprann foubi dan wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm moun ki vle fanm. Kaka pa konn di santi. Moun nan ap grate kò l plen maleng. Frekan twòp. Kote ou sa bon mache tankou se souka konsa. Met fanm sou ou makak. Bon ale. I gon ti zanmi ki abiye an lougawou. Ki zanmi sa wap pale m la? Ou konn wè lougawou? An lougawou wi manman. Gade koze. Menm dan li pa genyen. Kon bay fò lè, fanm sa li pa fè madanm nan fanm, li pa pran fanm nan. Wap pran nan men? Ap pran nan men. Sa pa ka gen fanm. Sa pa ka gen fanm. Kon bay, ou pa gade nèg la byen, kon bay fò lè. M gade. On fanm koulè, on bagay estati. Ou wè se ou pa sonje bagay lontan yo konn fè bagay yo te mach nan. Bagay esklav yo. Krèk! Fanmi. E si i ban m kou? Pou i ba w kou, ban m la pou i ba w kou a. Vin jwenn mwen! M ap di papi di w sa pou li. Bonswa. Granmoun kòman w ye la? M la, ou te wè jan bagay nan men men. M pa genyen, m te di. A pa son granmoun sanlè voye pè yon yon. Kisa, kisa m fè w? A pa di konsa wi, pitit mwen lèd menm jan ansanm avè m. Ou menm ou on bon gason ye? Gade eta granmoun nan. Pitit mwen pap ban m manti. Nan mouri mal wi. Kòman mouri mal la? Ou di bagay la vre. E ou sa w gen la ou tankou son djèdjè. Nan mouri mal wi. E ou mesye, li pat di sa vre? Bon, mwen m pa ka fè. Bon, li pat la. Bon, l di m lè l te vini an l te jwenn li lè w di l pat la. Madanm. Li di konsa pè a di li mouri. Si se pou ti tabak la mache nan mòn nan, w ap vin fè desepsyon nan lakou nan. Li di konsa epi di li mouri. Bon, si w ap achte ti tabak nan men moun, ou pa remet lajan. Si do lontan. Dat non. Bagay depi an 2017 wi. Pè yon fò te gade ou pè. Li di konsa m pè a kabrit. Pè yonyon. Bon, e li sa l mete la pa konn avè moun k ap bay madi. Pè yonyon pa konn dwe moun. Ou pa konn dwe moun depi 2017 ou dwe m ou pa janm ban m lajan. Premye ti vokal m dwe nan lari a. Oh, ala kot mesye frekan mesye. Li di w, li di w ou sal. Li di w sal. Madanm, ala lanmèd pou yon. Ala lanmèd pou ou tou mesye. Manman, e pa konn fè blag. Kòman sa ou menm? E w ap bay blag avèk moun nan. Se paske m achte nan men w lan, sa fè w di m sanwont la. M avè w nou de sanwont. Granmoun ti bòk. Nan mèd, madanm. Y ap fè m ri, y ap fè m ri, y ap fè blag. Madanm, gade wè, wè pantalon m mete. Sa pa revyen w. Kot on pantalon k sou ou la? Ou menm sanble avè moun k ap pase wè sa nou konn gade nan televizyon. Avan sou de moun nan pè yo, pa de nan avyon yo. Mwen menm pè la, pè la pa la avè w. Mwen menm. I mèt al ban m lwil, m p ap pran. Ou p ap pran? W ap fè bagay pou m pa janm vin isi ankò. Ban m di w, wè jan w ye la, mache achte fè moun kredi, li pa janm peye. Konsa granmoun sa ye. Jan w wè l ye la. Li di konsa la. Epi li p ap kite manje lakay moun. Li di, lè fè nan grès yo, ou pa achte sandal pou mwen. Manman fò, fè m pi bèl. Si timoun yo pran nouvèl sa kounya se dwe w ap mache dwe moun kounya. Epi l gen pitit lòt bò, men ni. Men ni, epi l ap mache achte fè moun kredi. Enben, l a vin kase kou m nan lakou a. L a vin kase kou m. Konbyen l gen pou ou? Hein? Konbyen l gen pou ou? Misye genyen 75 goud pou mwen. Enben, men, m ap bay sa, epi w a dwe 70. Oh! Ou mèt te ban mwen, ban mwen, mesye, ban mwen. Ban mwen, ban mwen. Oh! Kòman sa? Ban mwen, ban m kòb la kò. Bay sa w ap dwe 70 goud. Oh. Eh, eh, pa 70 goud la, e pa 65 goud m di w non, 75 goud m di w wi. Sa m fè 5 goud la. Manman Brenda pa achte yon bèf. E ou menm sa ou, kilè pitit ou ye, enposib. Eh, e bon, sa avè l? Eh, ben, enposib. Wi, sa avè m, wi. Mwen menm ki ta avè w gad yon granmoun frekan. E kote m ta pral ranmase w? Jodi a. Jodi a? O non granmoun, pa ranse w. E sa, pitit 5 goud li ye. Pitit 5 goud? Eh. Kòman pitit 5 goud la? Epi manman m te di pitit 3 goud m ye. Pitit 3 goud m ye. Ah, tèlman m chante. Ah, pèsòn. E 3 goud, wi. E 3 goud. 3 goud a 5 goud, sa ki fò? Se 50 kòb, wi. 3 goud la pi fò. Oh, ala mesye frekan. E ou sa w voye dèyè konsa? E manman m te di sa. Nan lari a t ap mache. Ou te di m sa, nou pa dwe nan pale pou ap fè lajan. Ba yo randevou kilè pou vin chèche kòb la. Eh, ou wè? Di m kilè pou m vin dèyè lajan m, silvouplè. Madanm. Apre sa, m ap desann kilòt mwen sou ou, wi, mesye. Madanm, mèt ou. Ou t ap desann li vre, manman? Ou desann li. Eh, ou wè konpayi vòlò? M t ap desann li pou ou. S on blag m fè konsa, m pa. Ah, on blag ou fè, on blag. Ou pa bezwen pale. Ou tande yo di fanm pa bon, fanm pa bon. Men m avè kòk, li ye, wi, poul, wi. Oh! Ala, bon. Tankou ou menm menm, tankou ou menm wè w se yon ti gason janti, ou nan sèk granmoun sa? Ou te di. Granmoun sa pa gen, granmoun dezalòd, granmoun deregle, wi. Ou te di. Granmoun se nan men m leve. Ou te di ke sa fè bagay yo konn mare nan pye bwa te. Mwen se jodi a nou pa, se jodi a nou pa vin travay avè m jodi a, se jodi a, tout sa w fè se avè m lakay mwen ou te fè m wi, ou di. Se isi a, se isi a yo te konn ap vin bal, ap vin rive isi a. Ou te manje pou mwen? Se isi a yo te konn ap rive. Bon, ou te rete isi a, epi lè fini kounye a w ap vin. Se isi a yo te konn ap rive. Kiyès ki te ret lakay ou a? Mwen menm? Jodi a. Kot kay ou genyen la pou m ret ladan l lan? E jodi a, kounye a, oke, vye kay la, m te gentan vann vye kay la, kounye a m fè jou pa sa pou m rete, ou vle mete m deyò nan vye kay la. Bon, dwe m lajan, m vin mande w lajan, men kòman w fè dwe di konsa? Antoulèka, di m kilè w ap ban m lajan m epi pou m vin dèyè lajan m epi pou tout bagay fini, granmoun ti bòt, granmoun visye. Bay, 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 manman. E ou sa w gen la? E ou gen la tifi? Ey, pa an swa fè pitit mwen. Manman! Pa gen pitit, non. I bay keris. I bay keris. Se menm nou menm nan nou ye. Bay kilè w ap bay kòb la, bay kilè w ap bay kòb la, bay kilè w ap bay kòb la, dekwa ke pou fi a ka. Eh, m konnen koulè kare sou ni. Se pa sa w di. Manman. Non, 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 non. Kraze, non, non, la, kraze, non, dan, la, la, la. Bon, i pa gen dan. Mete, i pa gen dan. Nou mete men sou mwen pito. Kisa? Fè nou al yon gran kay bon. Ou fè, anben, m ale, tande. M ale. Men lapolis m ap fè vin dèyè lajan nan men mwen. W a vin dèyè kòb la pou. Ah, look at the top of his head.